w wè la? Sa yo tèlman entèlijan. Dyab pral fè yon kou sou yo la. Si m te ka fè yo goumen. Shit! Ok, m konn sa m pral fè pou yo. Y ap pran pòz yo entèlijan. La yo va pran. Entèlijan. Yo, freo, sa k fèt la? Sa k ap fèt la, mesye? Sa k pase, papa? Mayo kontwòl nou. Mwen ap chache nan tout sa. Mwen ap chache anpil la. Se nou konnen, nou konnen m fèk vin nan peyi a la, brother. Anfèt, nou konn ba yo. M pa ko nan travay, mèt la, m gon lajan nan men m, lajan pèdi, men. Pèdi? M ap chache lajan la, men m pa ka jwenn lajan non, men. Ki bò, ki bò l pèdi la? Monchè, pandan m rive la, men, m rale bous mwen la, mèt la, epi lajan te nan pòch mwen, l tonbe la, men. M ap chèche l, m pa ka wè l non, men. A kondisyon, baz, m ap ede w chache, baz. Si m jwenn li, 50 50 wi, baz. M pa gen pwoblèm, mesye. 50 50, baz. 50 50. Mesye, ban m di nou, m pa nan travay. Dayè, si nou ede m jwenn li, se pi gwo gras m t ap santi m fè pou mwen, mesye. Men pa gen danje, baz, n ap chache, n ap ede w chache, men. N ap ede w chache. Nan liy nan la, lajan tonbe. Pa jis kote w ye a, men. Nan liy yo la, mèt la. Ah, men. Fò n ede w chache l, men. La yon lajan tonbe, mèt la. On lajan, men, m bezwen kòb la, wi, mèt la. Byen chaje, men. Ah, men kote w chache. Chache sa w gen la, men. Ou mèt lage misye, men ou mèt lage. Epi m jwenn kòb la pito non mesye. E men, poukisa, vrèman vre, men e pa ka kote nèg la ap chèche, e la w ap chèche mèt la. Se la lajan pèdi mesye. Pou lajan men n ap goumen konsa mesye, bon m pa menm ko jwenn kòb la. Baz, m pa konn nan lari a, baz, m pa jwenn anyen non men. Sa de istwa mèt la, sa m pa bezwen pou sa w ap goumen men. M pa ka jwenn kòb la non mèt la. Pou sa, misye pa gen nan bòk ou menm. Ba li bon love a. Lajan pèdi men m pa ka. Fè m fatige menm chache m pa ka chache ankò non. Tèt chaje men, tèt chaje men. M ka konprann mesye, m ka konprann. Nou mèt chèche la yo atis la. Lajan la mèt la, kòb la nan liy nan la yo men. Oh! Mèsi Bondye! Ou jwenn li? Ou jwenn li men? Oh Jezi m jwenn kòb la mesye, m jwenn kòb la, m jwenn kòb la. W ap ban nou bagay la demen. M jwenn kòb la. M pa gen pwoblèm mesye, m te gentan di nou sa, m jwenn kòb la. Men mesye, depi maten m ap chèche lajan la men. Gade radòt mesye. Sa n gen la? Sa n gen la mesye? On kout lè lage nou men nan fè yon nèg chaje avè l konsa mesye. Sa pa ka fè anyen mesye. Sa w kache isi avè l menm? Gad istwa misye men, e bon blagè w te ye baz. Ebyen nou wè nou menm, nou wè nou menm k ap pran pòz entèlijan nou an. Pase bouch ou nou menm. An pa kote m fè la misye ap fè, nou menm k ap pran pòz entèlijan nou an, se manke m manke nou tande. M manke nou. M manke nou. Bann vòlè kote nou ye. Ebyen gade non, radiyès sa fini tande. Pa gen istwa.